Bonjou, bonswa timoun, kòman nou ye? Nou anfòm? Sa nou bay? Bow, bow, jodi a mwen vin avèk ti videyo sa pou nou, yon ti vlog tou piti, ke mwen te resevwa yon katon devan pòt lakay mwen. Wi, lè m ouvè katon an, mezanmi timoun, nou pral sezi wè sa k nan katon an. N ap kontan wè katon sa avè m. Mezanmi, se kouche m kouche, m di, ban m fè yon ti soti deyò a epi m resevwa katon an. Ok, an nou, m te gentan ouvè l, ok. M ouvè l kounya la pou nou ka wè ankò. An nou gade sa k nan katon an. Ke katon sa gen yon bèl ti bagay ladan l. Yon zo bagay, yon bout bagay, yon mwayèn bagay. Ok, ann gade ansanm avè m pou nou di m, waw, sa se yon lace mwen resevwa. Ok, mwen resevwa yon lace. An nou gade l avè m. Èske nou wè l bèl? Èske nou wè l ap pran fòm? Ok, se Amazon ki voye l pou mwen. Èske w ta renmen gen yon lace konsa? Hein? Si w ta renmen gen yon lace konsa, ou achte l nan Amazon. Amazon. Ok? Se nan Amazon mwen jwenn ti tèt lace la. Epi, m ap vin avèk lòt videyo pou nou wè kòman lace la pral ye nan tèt mwen. Si l ap fè m sanble yon makak, si l ap fè m sanble yon timoun, si l ap fè m sanble yon granmoun, si l ap fè m sanble yon demwazèl, si l ap fè m bèl, si l ap fè m lèd. Ok? Sa se lòt ti bagay mwen genyen anndan bwat lan. M ap tou pwofite moutre nou. M ap met ti lace mwen anndan sachè a pou l pa pran van, pou l pa pran van, ok? Ok, la se lòt ti bagay mwen genyen. Ok? Lace la te anndan sachè, anndan ti valiz sa. Pero, m te gentan ouvè l pou m gade. Ok, sa se ti bagay ki mache avèk lace lan pou mete lace lan. Ti bagay sa se pou bay koulè. Lè w fin mete ti bagay lan, ou mete, ou flite l, fou, fou, fou. Ok, nou konn sa. Sa se spray oliv. Ok, sa se oliv. Sa se pou mete nan tèt ou avan w mete lace lan. Sa se pou mare lace lan devan tèt, pou lace ka kole. Pou lace ka kole. Ok. Se ti kado sa mwen resevwa nan Amazon. E ou sa w ap tann ou pa pase pran pa w la? Bow!